pou montre jan y ap travay. Jan fè lajan difisil. Jan fè sa, bagay sa tèlman difisil, fè lajan. Moun panse bagay sa fasil. Jan fè lajan konplike. Sèl nèg k ap mande, k ap tann moun voye kado pou yo, ki pou li yo fasil. Non, Paske yo pa twò fè, pa gen twòp efò non nan sa. Ou dakò? M mande w, èske, ki sa l ye? Se popilarite yo vin gen, se manipilatè yo? Ok, se pa popilarite. Kite m eseye eksplike l. Ou dwe monetize enfliyans ou. Kèlkeswa enfliyans ke w genyen, fò w eseye monetize l. So, sa k vin pase se ke nèg yo vin kreye yon enfliyans pa rapò a popilarite yo. Men, jan w ap tande de pawòl k ap pale tou, yo vin kreye yon, m pa menm ka rele l yon enfliyans, yo vin kreye yon sòt de, yo vin gen yon sèten pouvwa sou yon seri de moun pa rapò a bagay ke yo konnen. Sa vle di gen yon seri de moun ke yo manipile. Se tankou literalman se yon eskwokri nan yon pati k ap fèt. M pa konn si w konprann. Sa vle di yo egzije w sa. Mwen tande gen yon dam ki temwanye pa egzanp ki di ke kredi kat li te decline. Gen de moun ki rele l ki fè ke l al pran kòb sou saving li pou l voye kado. Kòman? Esplike m. M pa konprann. Ok. Li son youn nan yon ansyen bòs, paske sanble l pa bòs ankò. Li yo manje lajan l, li di l depanse plis ke 120 000 dola. Sa sa vle di? Ann ale etap pa etap. Sa sa vle di ou son bòs sou TikTok? Ok, kite m eseye eksplike w, kite m eseye eksplike w.